poko ka malad. Mwen poko ka malad. Mwen gen twòp moun sou kont mwen. Mwen poko ka malad. Silvouplè, zanmi m, èske w kapab ban m yon remèd pou m redwi yon estrès k ap fini avè m? Ou wè fèy sa k nan men m nan? Yo rele l rosemary. Ayisyen di se lomaren yo rele l. Ou konn sa w fè? Depi w ka jwenn fèy sa, yo vann nan tout makèt Ozetazini. M kwè an espanyòl yo rele l romero. Ou kapab pran yon ponyen konsa. Mete l nan yon boutèy ki gen lwil oliv, kite yo tranpe, oubyen yon boutèy diven. Kite l fè yon semèn nan tranpe. Apre sa, chak maten, bwè yon kiyè ladan l lematen ou leswa. O o! Lè w soufri maladi estrès, Toujou chache yon moun pou w pale. Fè ji natirèl pou w bwè. Pa egzanp, si w ap fè ji sitwon, fè ji sitwon. Si w ap fè ji zoranj, fè ji zoranj. Pa melanje ji yo, bwè anpil dlo. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Kote w wè gen ti siy kote foto m ye a, w wè gen ti kwa wouj la, depi w wè l, ou poko abòne. Peze sou li, se konsa w abòne. Kote k gen ti bagay, ti kè blanch lan, peze l, l ap vin tou wouj. Kote k gen 3 ti tras la, depi w klike sou li, w ap wè yon klavye moute, abòne avèk 10 moun ou renmen, di yo fè l back!